W ap di m chache kay pou ou. Bon, m jwenn kay la 5000 dola wi menn. Ah, monchè. Oh, Jean Claire, sa k gen la? Yo, sa Wi, monchè. Ah. Enben, m ap tann ou, papa, m ap tann ou. Ya, m ap rele w pita. Dakò. Di m non, sa k pase? Ah, yo, yo, bagay m tèlman bezwen ijan la, kou sou konn rive la menm. Esplike m non. Konnen m vin nan Sendomeng la, m Kongo. Ayè m antre la, nan vil la. Bon, m poze yon ti kesyon. Poukisa Kongo renmen moute bisiklèt konsa menm? Ou konnen m pa konn vil la, m oblije mache, mache, riske m, kote m fè. Nou moun pa la m prete, men tou konn vil la. Tou, silvouplè, men, gad ke li ka jere m non kolòn. Yon pòs telefòn m vini la, men. La, dat sa, mwen, se lè m ap vini nan machin, m pa mèt, m bliye l, m chita sou li. Konn al kan kraze, men. Ke li ka jere m kolòn. Ebyen, ban m wè, m rekonèt yon bòs entènasyonal ki rete pi wo a la menm. E, ki rete pi wo a la. Kay la pa mal pou rekonèt non, paske depi w rive nan koud la la, w ap kase, apre w ap konte 3 kay. Dènye kay la se pou li menm. Ah wi, sa ta fè m byen anpil wi, men pandan w di m pou ban m esplikasyon de 3 wi. Bon, sou bisiklèt ou vle m mal avè w? Ah monchè, m ap kite m ap kanpe la bò la, m al avè l menm. Telefòn nan pi enpòtan ke bisiklèt la wi frè. Fò ta desann bisiklèt la. Bon, ann ale, ann ale, desann bisiklèt la pou nou mache a pye. Kote frè pa m? Ya, m ale. Non monchè, pa kite bisiklèt la la, gad on Kongo mesye. N ap pral a bisiklèt la nan men. N ap pral avè l nan men? Wi. Ah, pa gen pwoblèm, ann ale avè l nan men. Gad on ti Kongo mesye. Si w vle fè sa. Si se nan tan vye o, m ka di w pa la wi. Ah, pa gen pwoblèm frè pa m. Ann ale. Epi vwala. Ebyen, ou wè dènye kay la w ap jwenn, w ap jwenn nan. Se kay bòs la. Dènye kay ki anlè a la? Wi, dènye kay la. Paske gon bagay m pral regle la, m p ap ka rive ansanm avèk ou. E wi, men ou si m ap vin se la kanmenm? Bon, m pa ka di si w ap jwenn li, men se la w ap jwenn misye. M ap ale konsa. Kidonk, w ap mande enfòmasyon sou menm kou pa jwenn. Ou konprann? Enben, m ale wi. Mèsi anpil wi, m ta swete. Fè pridan, papa. Avèk ti bisiklèt sa. Pa gen pwoblèm. Dakò. Yo, Jean Claude gen la? Ah, bèl koze wi. Yo, sa w ki rive la wi? Ki sa l ye la? Yon bòs entènasyonal yo di m ki ret la, nan kote sa la menm. Sonje tout bagay. Ah, la, nan kay sa yo di w? Wi, nan kay sa yo di m la menm. Ah, ok, ok. Pou kounya la, vwazen sa pa la. Waw. Se telefòn sa m te bezwen ba li pou mwen ijan, ijan la, li te ka fè, li ka fè randevou m paske li chita sou ekran, ekran kraze. Ah, men dezole vwazen an pa la, m t al Ayiti paske gon madanm ki mouri, m t al Ayiti pou y al antere l. Men ou pa pèsonn se pa kite, pa kite moun la tout pou jere dosye sa pou li menm non. Kèt mesye, pandan vwazen an pa la, m ap fè kòb sa, m p ap kite kòb sa ale, m ap bon sou misye la. Ah ok monchè, yo wè m bòs sa ki rete la, se mwen apprenti m te ye nan man misye, apprenti. Wè la pa gou sa misye pa ka fè m pa ka fè. Pa banm manti non men. Ah e pa manti sa m bay baw manti a monchè, men la m rete wi men. Pase m vini men m pa pale moun Ayiti m pa di kòman m vini m pa di. Ah ok ok. Wè la m di la vwazan misye, mwen m t ap travay apprenti lan ake misye, pa gou sa misye fè m pa ka fè. E kisa telefòn nan gen menm? Monchè, se sou ekran m chita, ekran an bay koupe, m pa wè m pa ka fè anyen sou li. Yo rele m pran apèl la, men m pa ka fè anyen sou li. Men sa se yon ekran tablèt sa. Yon tablèt, wi. Fò m ta men, e wè, pou piti kòb ou ta pran la, fò m ta pran 5000 goud nan men w la. Se konsa fèt kòb sa mande? Wi menn, 5000 goud pase menn, wè isi a menn ekran tablèt sa yo vann chè menn, yo vann chè. Men nèg, si w ap ban mwen pou manje pou ou oubyen kèlkonk. M ap ba w manje pou mwen paske m bezwen. Non, non. Se pa di mwen konsa m ye. Konbyen m ta ba w kenbe la toujou? M gon bagay sou mwen la wi. Ah, fò w ta ban m kenbe toujou paske sa w gen nan men w lan, sa w gen nan men w lan ban m kenbe toujou. Ou ka fè fè sa pou mwen paske m bezwen li sa. Ok, pa gen pwoblèm, bon. Bon ti pyès, bon ti pyès monchè. Isi bon ti pyès. Bon, wè, lòt semèn m pral mete yon bandwòl la wi menn. M pral mete yon bandwòl la isi m ranje bagay. Non, vwazen pa la. Aya. Eh, ban m pran pou ou. Bon, sa vle. 350 pesos. Ah, ok. Men wè la, ou mèt tounen bon apremidi. Bon apremidi, m ap vin bay menm. W ap vin bay la, boul bagay. M ap pote sa, ou ap ban m manti non. Kote rès la? Ok. Ale, lage non baz. Ay, pa cho non, m pa gen tan. Ya, wè la, soti m ta vle soti la, m p ap soti ankò, m ap tou ranje. Ou di se la ou rete, m ap tcheke w. La, monchè. Pa ban m magouy. Non, wè la m ta soti, m ap ranje pou ou. Pa gen pwoblèm. Pwofesè! Lalin, Lalin m pral pran kòb a tout moun nèt mesye. Bòs la pa la, e mwen k ap jere tout bagay. Wè la, m pral pran kòb a tout moun la, m fè otan m Ayiti. Isi a pa gen travay menn. Si m pa mete mayi m deyò la pou m bon sou moun konsa, pou m al Ayiti, m p ap ka fè kòb. Paske pa gen isi a pa gen travay. Che mesye. Wè, e depi lontan pou m te fè sa. Pa gen plizyè moun konn vin mande pou bòs la la pou pote radyo bèy. M di bòs la pa la. Bòs la al Ayiti, madanm èy ye. Bon, se si li te sa pa t vin nan tèt anm. Alò m t ap dekann yon bon kòb la, mesye. Atann, mesye, wè kòb m pèdi. Bon, wè la li, chak moun ki vin mande pou li, m p ap di kenn bòs ba li. M ap di e mwen ki la. La m ap bon tou sou tout la. La li, e mwen ki la. M ap bon sou tout nèt. Kèt misye, misye ap vini. Bon, sa k gen la? Oh, sa k gen bon ti pyès? An nou zantray. Ah, lòt koze. Pou m pase bèl chèk la ou bay la, ou gen pou fè nan li pou mwen menm. Ah, monchè, bon ti pyès, pwoblèm pi rèd, kakou pran bal pi rèd nèt la. Sa w di m nan bòs la? Yo menn, m ale nan magazen an, men achte ekran an menn. Paul la di m konn yo el diablo.